Zanmi m, nenpòt ki bò w ap koute nou la, nou di w yon gwo bonjou. Pou rete konekte avèk Son Haiti News, peze bouton subscribe la epi aktive notifikasyon w. Epi, pa bliye kite kòmantè pa w pou nou ka pi byen sèvi w. Li son sezisman. Pa gen moun ki konnen m te Chili. Èske w konprann? Paske manman m, m gon kouzen m nan epòk la ki di manman m li pral Chili pou manman m voye kòb pou li. Manman m di non, e Chili byen lwen. Moun yo pa t tande kiyès ki Chili an, moun yo pa t konn, pa t gon moun ki te gon rèv de Chili. Jis kote Chili ye. Epi monchè, epòk sa, ou konnen gen lòt bagay tou, m te pale, lè, m gon kouzen m met ki rele Ti Roro, misye di m monchè bagay yo, m ap byen pase kouzen. Yo, m di konsa bon, m di jan m ap travay la, l pa gen limit. Epi gen nèg ki te di a, yon sèl moun ki te konnen m ta pral Chili, yon patnè m. M di misye m pral Chili, nan misye di a monchè m kwè nan ou gon talan pa gen kote ou rive ou pap travay. M al Chili avè laptop mwen, kamera m, epi m gen Gady Deshommes. Misye epi m enik antre, m antre Chili. Lè m rive Chili brother, youn nan rezon ki fè w wè m eklate konsa Chili, Se paske te gen yon atis, yon atis ki fè non, m pap site non l, li te di depi w al Chili menn, karyè w ap kraze, paske l te gen pwojè sot Miami vin fè fim avè m. Epi m moutre misye talan e mwen l ye, e pa peyi l ye. Ok, bon bagay. Ou konprann? M moutre misye talan e mwen l ye, e pa peyi l ye. Youn nan rezon ki fè m kite Chili tou, m vin Sendomeng, m pral ba w rezon. E se te Ann di m gen yon kouzen m, epi pandan m rele kouzen m nan, misye Sendomeng, ou konn misye Gadi. Gadi. Pandan m pale avèk Gadi, nou t al lakay misye, bagay sa. Epi menm moman misye rele m, misye rele m, li di, kouzen sa k ap fèt menn? Monchè, e, sa w panse si w vin Sendomeng menn? W ap pre Ayiti. Epi tou m te kòmanse gen anpil ti kontra, anpil piblisite k ap rele m, anpil konpayi t ap rele m tankou pwodui fini, anpil konpayi ap rele m. Epi lòt bagay ki te atire m plis, ki te ban m konsèy la tou, fò m di w li byen, se te alepòk manadjè Rutshelle la. Alepòk, misye, Rutshelle ta jwe, epi misye di m, baz ou gen anpil talan, si w mete w pre Ayiti, menm lè, menm lè m konn Ayiti pa anfòm bagay sa yo, paske m te di misye, si pou m ta desann Ayiti, se Sendomeng pou m ta poze, paske m gen, m gen alye m, m gen kolòn mwen k ap byen pase la, m gen patnè m ki nan diplomatik, m gen, epi m gen kouzen m ki Gadi, misye gen pil kay, pisin, tout bagay, m di misye, si m, e Sendomeng pou m ye bagay sa yo. Kounye a misye fè m santi ke anpil bagay ap pi fasil pou ou. Kenny deman, Kenny antre, li ban m menm konsèy la. Gracia Delva, lè Gracia antre a, lè Gracia antre, misye di m sa, misye di, e, ou gen anpil talan. Fò m di w sa, si ou Ayiti, w ap jwenn kèk sponsor, w ap jwenn kèk konpayi, tout bagay sa, epi nou gen te pale. Epi Tony Mix tou te ban m konsèy la, fò m di w li tou. Epi m vin ap panse, m vin ap panse avèk vrèman vre, m te gen yon patnè ki te envite m nan yon pwogram ki t ap fèt. Pwogram nan t ap fèt la, gen anpil sponsor tou ki Ayiti. M vin di, ou konnen mwen menm jan m travay, sa avè rezo, m te Chili menn. Se pa travay, m te konn ap travay, se te toujou de m fè kòb mwen nan piblisite. M te Chili, m te konn ap fè piblisite pou moun Miami. M te Chili, m te konn ap fè piblisite pou moun Sendomeng. Èske w konprann? Epi, m tande anpil moun ki di konsa ke m pa ka tounen Chili. E m pa, bon, ou konnen entènèt la bay ti pwoblèm, m pa ka deplase al nan chanm mwen. M te moutre w viza m, tout bagay. M te moutre w bagay viza m, Chili, tout bagay. Wi, lè anpil moun t ap voye moute, m pa t deside. A, m te santi sa s on tan pèdi pou m al moutre, fè foto viza m, moutre moun yo m ka tounen Chili lè m vle. Bagay sa, m pa, paske, imajine w, m kite Chili menn, m pa anpil tan m achte yon BMW. Apre yon tan ankò menn, menm vin gen yon dezyèm machin ankò. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa vle di m vin wè, moutre moun yo viza m, m ka tounen Chili. Ke pandan m Sendomeng nan menn, M fè plis kòb lontan sa, èske w konprann? M vin wè plis avantaj menn lontan sa. Èske w wè sa m vle di w la? M antre, m fè yon frap ansanm avè Bicha, videyo sa m reyalize a, m antre anpil bagay de li menm. E m fè anpil bèl travay, èske w konprann sa m vle di w la? Ke lè m te Chili, anpil moun te di Jeff, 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 men pa t gen kòb vre, jan e kounye a, paske yon atis pa vle. Si nou byen konprann, Jeff pa kite Chili pou ankenn bagay dwòl, ni pèsekisyon, ni bagay ke y ap voye moun ale, Jeff just kite Chili Non, non, monchè. Paske just li fè yon kalkil, Sendomeng ap pi bon pou li, ekonomikman palan, ni nan kay l ap anfème, pandan w vin la, se pa di m ou di, se pa di ou di m ke ou gen machin, men m wè machin, m konnen ke ou gon BMW, ou gon lòt machin ble, ou tcheke m souvan sou yo, donk ou te konprann ke makèt Sendomeng nan t ap pi bon pou ou ke Chili, ou just. Paske m te etidye l. M te gentan wè makèt Sendomeng nan ap fè m fè plis kòb, sponsor, epi tou gen nèg m konn deal avè yo, se kontra nèg yo ap fè, imajine w pou nèg la ap sot Ozetazini a jis Chili peye tikè byen chè, èske w konprann sa m vle di w la? Pandan m isi la menn, m konn ap negosye yon bagay ansanm avèk yon moun la, li annik peye yon tikè la nan 2 jou, bip, li tcheke m. Yeah, byen rapid. Pandan m Sendomeng nan, byen rapid. Bagay yo vin pi fasil pou ou paske ou plis konekte avèk makèt ayisyen an, paske ou pi pre lakay ou. Epi Franco, Franco, moun yo pa konn sa, m vle fanatik yo konn sa. Lè m te Chili menn, m te gon sakrifis m te konn fè menn ki pase. Paske tout moun t ap travay Chili de 8 è jis a 8 è di swa. Si w ap swiv byen, pifò videyo m reyalize Chili yo, leswa m reyalize yo. M pa t konn dòmi. Se Papi G konnen li ka al travay, vini li vini a 8 è di swa n ap fè videyo jiska 2 zè di maten, 3 zè di maten. Men moun yo pa konn sa. Sakrifis m te konn fè Chili an, men li tankou l te twòp pou mwen. Moun ki Chili ki ka konn sa m ap di w la. A fredi n ap filme. Èske w konprann sa m di w? Anba fredi n ap choute. Tann moun sot travay, n ap frape. Yo, se pa menm bagay avè Sendomeng, m gen kèk ti medam ki ap jwe avè m, se nan inivèsite, le wikenn yo gen tan, n ap travay. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa rete. Èske w konprann sa m vle di w la? Konsa. Èske Jeff 3 wa 4 jou jiska prezan? Ann di, frè yo tou pre nou la. M gen dwa gon pwojè ansanm avè Panch. Tande non, ou la? Eske Yeah, m ap tande w wi la, m ap tande w. Eske Jeff 3 wa ka di li satisfè de karyè li? Eske Jeff 3 wa ka di li satisfè de karyè li jiska prezan ekonomikman? Bon, ann di nan level anpil ay, tande, tande sa m pral reponn ou an byen, w ap tande m? E, alo, w ap tande? Nan, ann di, nan level, nan level an, anpil atis ayisyen, wi. Men nan rèv mwen, nan level m vle ye a, m poko yon ti kal. Ok, men sa vle di Jeff jiska prezan, Jeff pa gen dout, li ka manje, li ka peye kay li, li ka.